avè m sou rezo a, but tankou pa nou wè gen de seri de moun ki plis remakab, e nan sans sa m vle di nou. Gen moun ki di Tati, mezanmi pa de mesaj moun yo pa voye ban mwen, kiyès ki ban nou nimewo telefòn mwen? E pa de mesaj non fanatik moun wi, moun yo bezwen drama, moun yo di ete sa la son ete grenn nan mouda, son ete dan kankan, son ete Tati Mendel, yo di Tati Mendel gade yon bèl bagay ou pote pou ete a la pa! M ap annik chwazi yon dat nan jiyè a pitit pou m al lanse. Ann al yon mari m ki te ekri mwen, m te oblije reponn mesye an. Kote m te ye la nan bouboulin ok. Bad gyal, bad gyal m pa ka wè kiyès ki bad gyal. Tankou ban m di nou timoun, m pa vle pou nou pran ni nan lòt sans, paske m konnen nou, m konnen blogè pitit se moun yo ki koupe moun lage. M pa vle tankou, nan sans mwen di l la e menm jan tankou Bouboulin, Melissa, Black la, On egzanp m ap pran ansanm avè nou la Youyou Aby, timoun sa yo toujou an mouvman sou rezo a, yo toujou sou sèn. Non timoun sa yo toujou tande yo nan yon bagay. You know what I'm saying? Se nan sans sa, ok? And m te rive nan bad gyal, gon moun ki di pran Melissa. Melissa, sa se ti pitit fi m, depi anlè, m t ap met yon check mark pou Melissa. Gen moun ki di Tati pran Joline nèg dyòl. Joline sa se afè pa m, se ti pitit fi mwen, yes. Gen moun ki di Tati pran Denica. Hum, Denica son bèl chwa. Pran Francesca. Yes, Francesca son bèl chwa. E sonje m te di nou, reality show m nan, of course, son reality show ki fèt pou Ayiti, avèk jèn enfliyansè Sendomeng, Ayiti, kreyatè kontni, blablabla. So reality show sa timoun ap ede ti jèn sa yo avèk futur yo ok. So anpil moun gen di gentan pran lari yo, lari yo son moun ki genlè gentan anndan san ke m poko menm siyen, san ke m poko apwouve paske pèp la gentan vote pou lari yo. So moun kap gen chanpyon an ap fè 30 mil dola US ok. E ap gen prim pou tout lòt moun yo ok son reality show ou pa ka pa soti avèk yon bagay. Berge. E aprè sa, moun ki chanpyon an nan vil li soti an Ayiti an, nou pral bay de kit scolaire. Ok? Kit scolaire, sa vle di nou pral bay valiz, plim, kaye, kreyon, inifòm. So, si pa egzanp, yon egzanp m ap ba ou, Mitch soti Monri, so li vle se Monri pou nou bay kit skolè yo, nou pral Monri. Si pa egzanp Black la soti Carrefour, li vle se Carrefour pou nou bay kit skolè lan, se la nou pral bay li. On egzanp m ap ba w Lil J ta soti Laplèn, li vle se Laplèn pou nou bay kit skolè lan, nou pral bay li Laplèn. So, moun ki chanpyon an, nou gen yon don an, nou gen pou n fè avèk elèv lekòl yo, avèk students yo, paske lekòl pral ouvri touswit aprè, nou pral fè l egzakteman nan vil kote moun nan vle a oubyen kote l te rete, whatever kote l chwazi an li menm. Ok? So, prepare nou paske pral gen anpil bagay. E m ap fè nou konnen, m ap di mèsi avèk sponsor ofisyèl mwen, Monlise Production, Decos Jeudi, e n ap di mèsi avèk anpil sponsor ki sou TikTok. Ok, e pa bay tèt nou pwoblèm, mwen gen yon preparasyon m ap fè la ki spesyal pou biznis nou, pou m vann biznis nou an vrèman bèl, pwòp nan reality show sa. Ok, n ap di mèsi a 3M, mèsi a My Smell, mèsi avèk Byen Blan ki gentan voye patisipasyon. Thank you so much my darling. Mèsi ansanm avèk Flashe yo, mèsi a Red Auto Center, mèsi avèk Thomas Solier, mèsi ansanm avèk Tiwa ki pral kontakte m la sou WhatsApp pou l fè m voye Zelle la oubyen account bank mwen, sa depan de montan an. Mèsi avèk lòt sponsor ki poko rive sou Tati Mendel. Si nou bezwen bay sponsor nou, kontakte m nan 347 288 86 68. Ok? 347 288 86 68. Kite yon tèks mesaj mwen, se yon nimewo piblik, fè kòmsi se yon bank nou t ap rele oubyen konpayi telefòn nou, konpayi gaz, konpayi dlo lakay nou an. Kite yon tèks mesaj mwen, regular text, pa WhatsApp, oubyen rele. Bwat machandiz parfum My Smell, yon ti bwat krèm byen blan, ap gen plizyè bagay anndan an, plizyè bagay ki pral jere andedan an. Kounye a, moun k ap chanpyon an ap fè 50 mil dola vèt. Dezyèm nan, 25 mil, twazyèm nan, 10 mil. Reality show pa m nan, tout blogè ap manje. M ap pran 12 blogè k pral sou payroll pou yo ka poste reality show a pou mwen. M pa gen silvouplè m pral di. Tout moun vandredi lè non an pran lari, ki pral mete ti foto a nan pwofil yo, ki pral chak, tout kote yo pase k pral pale de reality show pa Taxi Mendel la, si nou Ayiti m ap bay moncash. Si nou Etazini m ap bay Zelle. Paske se yon reality show mwen lanse, mwen jwenn de sponsor, m pa ka kenbe tout mago a pou kont mwen. Tout moun k ap fè reality show la, tout gon lo koko nan men yo. Tout gen yon 700 000 dola vèt nan men yo pou pi piti. M pa ka pran lo mago sa pou m chita foure l nan bank mwen, pral okipe jenn gason, pral voye ladann bay fanmi m, epi tou nou menm sou rezo a e fò ta di n ap travay gratis. Nan. Aprè midi an m gon apèl blogè, m pral fè tout blogè sou pewòl. Tout ap touche. Tout moun ki lòt, aprè sa m pral kite yon 7000 dola pou moun k ap poste, lòt regilè moun ki pa blogè tankou nou menm la ki gen ti foto pwofil la, depi m wè ti foto pwofil la m wè n ap pale, oh nou sou pewòl. Tout moun pral manje. M ap di mèsi a 2 sponsor ofisyèl ki se Monlist Production ansanm avèk Decos Jeudi, lè m te rele yo m pale sa avè yo, di Tati Mendel à votre plaisir. E n ap di mèsi ansanm avèk Byen Blan ki gentan bay yon avangou, l gentan ban m yon grese men. N ap di mèsi a Pitit Byen Blan, Flache yo, 3M, mèsi ansanm avèk Thomas Solaire k ap bay yon kit enèji solè. Ou menm k ann Ayiti, w ap gen inverter, w ap gen pano solè, w ap gen batri, w ap gen tout bagay pou w ka gen kouran lakay ou nòmalman. E n ap di mèsi avèk lòt nouvo sponsor ki gen pou vini. Kontakte mwen nan nimewo telefòn piblik mwen an, rele m dirèk oubyen kite yon tèks mesaj mwen. Pa ekri m sou WhatsApp. 347 288 86 68. E prepare nou paske sa va chofe. Reyalite show a, flyer a pral pran tout rezo a la vandredi. Vandredi, tout moun ap poste flyer. Tout cast member yo avèk tout blogè ap poste flyer. Se konsa moun fè yon gran sòti. Ou pa ka pral sòti, silvouplè poste pou mwen. Moun nan vle poste, l poste. L pa vle poste oubyen l pa sonje, li bliye, l pa poste. Non. Fòk nou manje a moun. Paske pa gen yonn nan reyalite show k fèt moun fè l gratis. Non, pa gen afè moun ap dwe kòb li, l pran l fè l manti. Gen de sponsor ki pa dèyè, ki pa menm vle non yo parèt, ki pa menm vle w site non yo, tankou mwen menm. Kòm Monlist Production s on moun ki ede anpil jèn, e sa k fè li asepte m met non l. Decos s on. Nou genyen Abi, oh ban m kòmanse. Nou gen Bad Bunny, nou gen Abi, nou genyen Steevy, nou gen Richie G Shit, nou gen Jay, Jay se ti gason ki te leve drapo Ayiti an. Nou gen La Youyou, nou gen timoun Frè Luckson, sa poko konfime paske m pa konn kiyès Frè Luckson ap voye. Nou gen DVJ, nou gen Madan Majistra, Ryan, Murphy, Dope Fresh, Chichi Aktris, Kerry Promo, Ti Bency, Bency, Black la, nou gen Jimmy Baptiste, Sabi, Boubou Lirn, Bad Gyal, nou gen Melissa, nou gen Joline.